Bonjou tout fanatik Boul Cho 345 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou te pase yon bòn nwit. E maten an la, Kreyatè a li menm pèmèt nou prezan avè w ankò sou tout platfòm nou yo kote nou pote boul cho, enben boul kraze bank pou ou menm k ap jwe bòlèt kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj a midi an la, jodi an la ki se dimanch dènye jou nan wikenn lan, enben jodi an la ki se 16 fevriye 2025 lan. Ok. Rete la sou videyo a, pa avanse l enben pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avè w nan videyo sa. Donk lè w gen tandans avanse videyo a pou al pran boul pa dèyè, enben gen enfòmasyon ke mwen menm mwen pataje avè w nan videyo sa, enben ou menm ou rate. Donk lè w tonbe sou videyo a, se rete tande videyo a pandan ke ou menm ou pral pran boul ou, ou pral pran maryaj ou, enben pou ou menm jwe bòlèt, enben pou mete kòb nan pòch ou. Donk E li enpòtan lè w tonbe sou videyo a, enben pou kite yon like sou videyo a, pou kòmante l, epi pataje videyo a, fè plis moun vin jwenn travay sa, enben pou nou menm plis moun kapab rejwenn nou e pou plis moun kapab vin benefisye de avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho 345 TV kote nou pran le swen e pou nou menm se toujou yon kè kontan pou nou prezante w enben pwobabilite nou menm nou jwenn pou bòlèt la enben ki toujou fasilite w ou menm k ap jwe bòlèt, vin pran boul pa w, vin pran maryaj pa w, enben pou w kapab jwe bòlèt. Donk, si toutfwa ou menm ou fèk tonbe sou youn nan videyo nou oubyen ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, enben travay pa w la, lè w tonbe sou videyo a, se toujou kite yon like sou videyo a epi kòmante l jan m di a. Ok epi pataje videyo a fè plis moun vin jwenn li. Donk lè w fè sa, enben ou pèmèt nou menm e plis motivasyon pou nou toujou pote stil de videyo sa pou ou, pou ou menm k ap jwe bòlèt. Donk pa bliye, e ou menm ki bezwen antre nan VIP Boul Cho 345 TV, enben se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk ekri nou sou WhatsApp nan nimewo sa pou ou menm kapab antre nan VIP an, enben pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, vin pran loto 3 chif pa w, pou ou menm al jwe, enben pou mete kòb nan pòch ou. Donk se pa mwen ki toujou di l, donk nou toujou fè l. Ok. Donk depi w fè pati de Boul Cho 345 TV, enben li enposib pou ou menm k ap jwe bòlèt, depi w gade videyo nou yo, pou w pa jwenn yon lo bòlèt oubyen yon maryaj, yon loto 3 chif, enben pou ou menm jwe pou mete kòb nan pòch ou. Donk a 99 pousan chans, depi ou gade videyo nou, enben ou gen chans depi ou jwenn yon boul, enben pou ou menm ou bingo. Donk jan m di an, se aktive ti klòch notifikasyon an pou depi ou tonbe sou videyo nou yo, enben pou toujou ret branche ansanm avèk nou, enben pou ou menm lè w ap jwe bòlèt depi ou gad videyo nou yo, enben pou w kapab al fè kòb pou mete nan pòch ou. Enben nan Boul Cho 345 TV, se travay sa nou fè, nou ede w k ap jwe bòlèt, enben nou tcheke pwobabilite yo pou ou, epi pou ou menm vin pran boul ou pou kapab al jwe bòlèt. Donk, enben, ou menm ki Etazini, toujou sonje fè fich ou nan Gen Loto. Ok, fè fich ou nan Gen Loto. Nimewo telefòn yo se +1 863 863 18 90. Donk, kontakte Gen Loto nan nimewo sa yo disponib. Si toutfwa ou menm ou Amerika, nan nenpòt state ou ye a, donk se kontakte Gen Loto. Enben pou ou menm fè fich ou, si toutfwa ou menm w ap jwe bòlèt, donk ekri yo, epi yo menm y ap ba w bon sèvis. Donk depi w kontakte Gen Loto, enben ou mèt fè fich ou epi tann tiraj bòlèt ou. Donk depi w ekri yo, w ap jwenn sèvis, ok. Donk pa ezite kontakte Gen Loto, si toutfwa ou menm ou Amerika, epi ou bezwen fè fich ou pou jwe bòlèt. Donk pa bliye, e ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, jan m di an, se aktive ti klòch notifikasyon, ok. Si toutfwa ou sou YouTube, enben zanmi, depi w fèk tonbe sou videyo a, travay pa w la se abòne, ok. Lè w abòne zanmi sou YouTube, enben se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou p ap rate e videyo nou yo, epi lè nou live an dirèk kote n ap bay rezilta an dirèk. Donk, ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, se sa pou fè. Donk, se aktive ti klòch notifikasyon an, ok, pou ou menm pa rate lè nou live epi lè nou lage yon videyo sou chanèl la. Donk lè w fin abòne zanmi m, ebyen se kite yon like sou videyo a epi kòmante, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, nan ki vil, nan ki peyi, ok. Donk mete sa nan kòmantè a pou nou, sa ap fè nou plezi, ebyen n ap wè nan ki limit travay nou an li menm li satisfè w e ki kote travay nou an li menm li rive. Donk si w sou Facebook se fè menm travay la, se kite yon like sou videyo a, ok, epi kòmante l, ekri nan espas kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, ok, epi pataje videyo a, pa kenbe l pou kò w, ok, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki konn jwe bòlèt, ebyen pou li menm vin benefisye de avantaj sa a. Donk si ou sou TikTok, ebyen se menm travay la. Donk like videyo a, kòmante l, epi mete videyo sa nan favori, ok, epi pataje videyo sa. Lè w sou TikTok, lè w mete videyo a nan favori, ebyen li pèmèt ou menm ki pa jwe bòlèt, ebyen ou kapab toujou regade videyo a pou ou menm jwe bòlèt ou nan trankilite. Ok, donk e toujou sonje, lè ou menm ou fin pran boul ou, ebyen travay pa w la se pataje videyo a. Ok, se pataje videyo a, fè l rive pi lwen, fè l rive jwenn plis moun ki konn jwe bòlèt. Epi travay la li menm de jou an jou l ap rive pi lwen. Donk pou maten an la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan avè nou sou tablo a e nou gen 3 maryaj. Ok, epi nou gen 3 loto 3 chif, ebyen pwent loto nou yo ki se 3 li ye tou. Ok, donk san m pa pale anpil, ban m prezante nou pwobabilite ebyen m genyen prezan pou tou lè 3 tiraj maten an la. Ebyen premye boul nou la pou maten an la ki se 46, nou gen 96, nou gen 61, ok, e nou gen 89. Donk pou maryaj, nou gen premye maryaj nou ki se 61 89. Nou gen dezyèm maryaj nou ki se 96 61. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 28 pa 05. Ok, 3 loto nou yo ki se 996, nou gen 328, nou gen 961. Ok, pwent loto nou yo ki se 2, 8, 9. Donk, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj maten an. Nou di w yon mèsi a ou menm ki te rete la, ki t ap enjoy videyo ansanm avèk nou, ki pa t avanse l, ki pa rate enfòmasyon yo. E nou swete w yon bòn chans tou avèk ou menm ki pral jwe bòlèt. Donk, travay nou an fini la, ou menm se pataje videyo sa lè w fin pran boul ou, epi kite yon like sou li, kòmante l, ekri nan espas kòmantè depi ki kote w ap swiv nou, ok. Epi, toujou sonje si ou menm ou Amerika w ap jwe bòlèt, ebyen fè fich ou nan Gen Loto, yo disponib nan nimewo sa ki se +1 860 215 863 18 90. Donk, kontakte Gen Loto pou ou menm fè fich ou. Si toutfwa ou Amerika. Donk, pa bliye, ou menm ki bezwen antre nan VIP an, ebyen se kontakte nou nan nimewo sa ki se +1 809 994 06 97. Donk, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Toujou rete branche avèk Boul Show Talk A5 TV, ebyen pou ou menm vin pran boul pa w, vin pran maryaj pa w. N ap kwaze nan rezilta pita.